Nou sou kanal Ti Djiz, non an se? Pharel. E ou menm? Medjine. E non an se Zoupou. Welcome to Ti Djiz, ou kote w dwe ye a. Nou menm nou fè bagay yo yon lòt jan, nou aji diferaman. Sèl fason ou ka montre sipò a sa k ap fèt la, se abone, pataje, plen espas kòmantè la ak ti dife, epi kite lari pale. Medam, jodi a m gen 2 kesyon trè senp pou nou. Trè trè senp. Nou prè pou n reponn? Wi. Ou prè? Wi. Ok. Yon bagay ki pou ou, men moun itilize l plis ke ou. Bagay ki pou mwen, moun itilize l plis ke mwen. Wi. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Li pou ou, se afè pa w li ye, men moun itilize l plis ke ou. Vajen m. Koule gyèt mesye! Vajen w? Wi. E ou menm? La menm choz. Zopo, jodi a nou gen yon ti kesyon trè senp pou ou, yon ti kesyon fasil. Èske ou ka di nou konsa yon bagay ki gen 5 dwèt men li pa gen kò? Yon bagay ki gen 5 dwèt ki pa gen kò? Anfèt, sa mande reflechi. Ou men, ou gen tan pou reflechi. Yon bagay ki gen 5 dwèt, men li pa gen kò. Li pa gen kò, li pa gen tèt. Pase. Ou pase. Yon lòt kesyon. Èske ou ka di nou konsa de twou ki pi enpòtan lakay yon fi? De kisa? De twou ki pi enpòtan lakay yon fi. Monchè! De twou ki pi enpòtan lakay yon fi. M pase. Yon twazyèm kesyon, yon twazyèm e dènye kesyon. Èske ou ka di nou konsa yon bagay ki chaje venn, ki pa gen zo? San li menm, gason pa ka viv. Yon moun pa ka viv. Yon moun. Yon moun pa ka viv san li menm? San li menm. Li chaje venn, li pa gen zo. San li menm, yon moun pa ka viv. Yon moun, yon moun. Ki chaje venn, m pase ankò. Mwen renmen onèt mèt la.